Ok. Bonjou, bonswa, e sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo, men videyo sa se pa pou konsèy. E videyo sa se yon videyo mwen fè pou m kapab mande eskiz ansanm avèk timoun casting yo. Espesyalman casting Sendomeng lan. E casting sa pou l te reyalize, m panse, an tèt li te gen Mechan, mwen menm, Cyber. Nou te deside monte lakay Fednaelle pou nou te kapab pale ansanm avèk yo, pou nou te konnen kijan n ap ka reyalize l. Apre anpil dyalòg, mesye dam yo te arive asèpte pou yo te patisipe ansanm avèk nou nan casting nan. Men casting sa se yon casting ki te fèt pou 2 pwojè. Yonn t ap sou chanèl mwen, yonn t ap sou chanèl Mechan. Bon. E depi nan enskripsyon, nou kòmanse jwenn anpil difikilte nan casting nan. Men sa pa t anpeche Fednaelle ni Lion te deside kanpe ansanm avèk nou. Paske gen anpil moun ki te vle bòykote pwojè a, gen moun ki te di se fake casting, sesi sela, ba, ok. Bon, nou vin arive, vin fin set up tout bagay. Apre, apre, mwen te vin gen difikilte pa m, m pa t ka prezan nan casting nan. Men, m panse tout moun yo te deside, menm si mwen prezan, menm si m pa prezan, y ap reyalize pwojè a e sa te fè m plezi. Paske, se yon bagay ki te sou non pwodiksyon pa m, men m pa t ka prezan e Fednaelle ansanm avè Lion te deside kanpe pou yo te kapab rezoud pwojè a. Yo te ka senpleman fin patisipe nan casting nan, yo fin jwe, yo vini. Men sa pa t fèt konsa, yo te deside kanpe pou rezoud pwojè a. E eskiz sa mwen vle mande a, se pou valè timoun mwen konnen ki patisipe nan casting sa. Gen moun ki patisipe nan casting nan, depi nan enskripsyon yo kòmanse plenyen ban mwen, y ap esplike m sakrifis yo vle fè pou yo kapab patisipe nan pwojè sa. Gen nan yo m konn dyaloge ansanm avèk yo, genyen tou, m konn, se pa vle m pa vle pale ansanm avèk yo non, men moun nan tèlman ap esplike w pwoblèm li, e w pa ka ede l, sa fè m oblije pa ekri moun sa. Men m konnen gen anpil timoun ki fè anpil sakrifis pou yo patisipe nan pwojè sa. Pwojè sa yo, se, m kapab di se pwojè sa ki vin fè anpil pale anpil konsa. Moun yo te kapab gen pwojè pa yo, te ka gen pwoblèm pa yo pa avan, men m panse pwojè sa, li a nenpòt 60 pousan nan pwoblèm k ap pase kounye a. Se youn nan rezon ki fè m vle mande Fednaelle eskiz, m vle mande Lion eskiz, menm si m pa t prezan, paske mwen konnen pwojè sa a 60 pousan nan sa k ap pase nan moman an. Epi, mwen vle mande eskiz ansanm avèk tout timoun casting yo, paske menm lè kapab genyen ki te vini nan casting nan, ki fè bagay ki pa bon, men konsa tou genyen ki te vini pou pwojè, genyen ki te vini pou vin reyalize yon rèv. Mwen pa demanti pèsonn moun e m pa vin pran pou pèsonn moun. Men lè ou di 95 pousan timoun ki reyisi nan pwojè a patisipe nan seri de voksal nan 95 pousan, ou tire 5 pousan. 5 pousan sa a vle di se 5 pousan ki te lèd yo. Oubyen, se pou sa, paske te gen granmoun nan pwojè yo tou. M t ap renmen konnen, lè yon moun di 95 pousan, li p ap janm ka sa vre. tout lòt ki pa patisipe nan bagay sa yo. Vizaj tout sal. Mwen menm, m pa gen timoun casting m konn pale ansanm avè l. Mwen gen yon sèl moun mwen te gentan alèz ansanm avè l, se pa casting nan ki vin fè m plis close ansanm avè l. Se pa rapò de sipò li te konn ap mande m, mwen konn pale ansanm avè l. Men m pa gen timoun casting mwen konn pale ansanm avè l. M santi sa mal anpil lè pwòp nou menm ki patisipe nan pwojè a, ki antèt pwojè a, pou n kanpe pou n di tout moun pran kou. Sa fè mal pou tout lòt ki pa patisipe nan bagay sa. Vizaj tout sal. Se youn nan rezon ki fè m te chwazi fè videyo sa, mwen te di m ap mande eskiz a ni sa ki patisipe nan chawony sa e ni sa ki pa patisipe tou. Menm lè vizaj yo tout gitan sal. Mwen pa fè videyo sa jis pou m pase pou pi bon, men se paske non m te nan pwojè a. Ak tout, mwen te fè yon live sou Instagram, mwen te di ke m pa ale Sendomeng, te toujou gen moun k ap ekri m. Toujou gen moun k ap di m, èske m sesi, èske m sela, e pa m rele, bay. Se youn nan rezon ki fè m fè videyo sa. Men m pa fè videyo a, ni pou m demanti pèsonn. M senpleman fè videyo a pou mwen menm menm. M pa pale nan pwojè a, nan afè moun. M pa pral rantre nan sa k ap pase. M senpleman pale de sa ki pase nan yon pwojè mwen te patisipe. M panse ke n ap konprann mwen. E nan lavi toujou gen sa. Nan nenpòt sa w vle reyalize, w ap toujou jwenn difikilte sou wout ou. Yon moun ki te patisipe nan pwojè sa, non w site mal konsa, ke w pa t ladan vre, pa di w ap kanpe la. Pa janm di sa. Si w kanpe la, se ke w pa t gen yon rèv vre. Bay tèt ou yon egzanp, bay tèt ou yon prensip pou di pou sa pa rive w ankò, men w ap pike pou pi devan. Bon, m pa vle fè videyo sa pi long ke sa, se tout sa m te vle di. M pa konn kijan nou pral pran l, m pa konn kijan, paske nan nenpòt sa w ap fè, w ap toujou jwenn yon grenn moun ki te kache pa anba k ap vin di w bagay sal, menm lè ke w ta pale byen de tout moun. Mwen di mèsi a tout moun k ap gade videyo sa e mwen eskize m avèk tout moun ki te patisipe nan pwojè a. M pa konn kisa m ta di ankò. Mwen senpleman vle di eskize. Paske gen nan nou sa non nou sal pou bon konsa tou. Gen moun mwen konnen yo m pa di yo site non non, men lè w di 95 pousan sa vle di yo ladan, ki fin pase casting nan, ki reyisi men ki Ayiti, ki poko janm jwe nan pwojè a. Men non yo sal kanmenm. Paske depi w te nan pwojè a, non w sal kanmenm. E antouka se tout sa m te vle di. Pase bòn jounen. M ap tou pwofite di nou monte sou www.fednastore.com pou al achte krèm pa w la. Ou bezwen fè ti vizaj ou bèl. Fòk nou ka wè gen yon ti chanjman. Fòk nou wè gen yon ti chanjman nan mwen. Ok, monte sou www.fednastore.com pou al achte krèm pa w la. Epi, voye screenshot yo nan nimewo ke nou wè yo bay yo. Baww!